Nèt la make 100, wi. 100 kisa? Ah, 100 monchè. Aye men non, si l make 100, m fè w kado sa. Shit. M ba w manchèt pou mwen. Ah monchè, gade yon bèl nana. Gyèt. Ah, ah. Gade yon bèl timoun. Ou mèt pale. Konbyen sa w genyen? Kite m pase monchè. Hey. Shit. Eskize m wi. Eskize m, eskize m wi. Poze w monchè. Ou e bon jèn jèn wi. Sa w gen? Sa w gen ou gentan byen serye a? Ou wè m ap kriye men. Bonswa. Ou konn fè manje cheri? Oh, enben m pap ka renmen avè w. Paske mwen moun m renmen avè yo moun ki konn fè manje. W ap travay? Hein? Si w konn fè manje, si dwèt ou yo nòmal bagay bagay mwen m konprann. Epi tou, èske men w pa lou lè w ap separe manje? Men m pa lou. Hein? Non. Ebyen n ap ka renmen. Ay, depi lè w ap vin anba m gentan di, ah, ou pa ka pa konn fè manje. Sa w ap di m konsa? Oh, kòman sa m ap di w la? Ou di m ap pase ou rele m, w ap mande m èske m konn fè manje. Mwen, avan m renmen ak yon fanm, mwen m toujou mande l èske l konn fè manje. Paske mwen m pa negosye. Epi mwen jan w ap renmen ak fanm nan? Si w fè frekant konsa, ou genlè byen frekant. Non, e pa frekant. Sa w genyen? E jan w ap pale a. A misye genyen li menm. Èske w konn fè manje? Di misye. A mi sa di la menm? Nan sa rele yon moun m panse w bagay sere la di l kanpe l ap jwe kaka. Sa w ap di la menm? Sa m ap di? A misye fè sou moun konsa. Èske se pa la w ap pale la? Sa w ap di? Ok, kisa misye. Se ou konn fè ti ji kole bay, tankou lè w ap fè l pou w ap lage ti kaklèt nan menm bagay sa yo. Kaka. Sa w genyen? Misye fè sou moun konsa menn, sa w genyen menn? M ap pale a moun nan menn. M ap pale a moun nan menn w ap vin bay. Eskize wi demwazèl, m ka akonpanye w? Wi. Ok, m ap vini bro. Ok, ok.